M ka toujou mete l bouyi pou m pran likid lan pou m fè yon manje. M pa fè manje ak magi. Ok, m fè kizin biyandè. Ankò yon fwa, ou ka vizite website lan, lyen an nan tèt paj lan, pou achte aransò. M pa pral rete lontan, m tande pòt la ouvè, demwazèl la antre la, ki se bòs mwen. Ok, n ap jwenn sa. Sa ou wè la, pandan ke m pral jere sa la, pou m desale l. Ok, m pral desale l pou m ka fè yon ti pla la, m ap pataje videyo sa. Nou toujou fyè, kontan. Aransò vini jwenn nou nan tan kolonizasyon. Ayisyen pa fè aransò. Nou pa fè aransò lakay. Ok? Ou tande sa m di an? Mwen, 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 ankò yon fwa, di sa m di an, fè rechèch tout kote, nou pa pwodui aransò nan kwizin nou an. Tandi ke m fè kwizin grandèt. Ok? So,